ki rele m isi? Kiyès ki rele m isi? Di yon mo frè m n ap mouri. Pale non papa. Di yon mo, fè yon bagay non. Fè yon bagay ba l lavi. Degaje w, degaje w, l ap mouri. L ap mouri, mwen m pa ka fè anyen pou li. Degaje w, di yon mo, di yon mo. Frè m n ap mouri, mwen m pa dakò pou l mouri. Di yon mo. Di yon mo, degaje w. Kisa w vle m fè pou ou, pitit mwen? Papa, degaje w bay frè m nan lavi, lavi m bezwen. Mwen sa rele imilyasyon pa lanfè, kèlkeswa jan w ye m ap geri w. M pral travay pou ou, pitit. Mwen isi a se mwen Bondye. Pa gen ankò apre mwen. Depi w vin la fò w jwenn solisyon. La m pral travay pou ou. Avan m travay ou bezwen met 5 goud atè. Tony kite sa, degaje w. Ebyen oke pitit mwen, kite sa nan kay la men aprè maladi a fin geri pou pot 5 goud la vini paske san li travay la pa ka mache. Se li k pa m. Kiyès ki rele m isi? Kiyès ki rele m isi? Fanm, kisa w vle m fè pou ou pitit mwen? E mwen, mwen papa, silvouplè papa. Ban m lòt la, ban m lòt la, ban m lòt la. Bay frè m nan solisyon pou mwen, silvouplè. Mwen gon ka grav wi, mwen gon ka grav wi. Sa l genyen, sa l genyen pitit mwen? Li malad papa, li malad. Ooh, sa fè lontan wi. Wi lontan sa papa. Di yon mo pou li mwen. Paske yo di m e sèl lakay ou ki gen solisyon. Sa se imilyasyon pa lanfè, kèlkeswa jan ou vini. E sèl ou k ka ba l yon solisyon. Di yon mo non papa. Ah, nou prè pou n geri tout maladi. Di yon mo pou li. Te m rive wè, te m rive wè, te m rive wè. Ay mò a. Ou ka grav wi, ka grav wi jèn fanm. Ka grav nan men w. Jèn gason an, m wè nwa. M wè nwa pou jèn gason an wi. Ah! Dezole, dezole. Dezole. M wè nwa pitit fi m, m wè nwa pitit fi m. Oh papa, w ale vre frè m. Premye moun ki vin lakay mwen m pa ka fè anyen pou li. Premye moun ki vin lakay mwen m pa ka fè anyen pou li. M wè nwa pitit fi m, m pa vin rete, m pa vin rete, m pa vin. Oh Bondye, m ap pèdi frè m nan vre Bondye, kisa m ap fè nan ka sa? Tout kote m pase, m pa jwenn lavi, m pa jwenn lavi, m pa gen espwa ankò non Bondye, kisa m ap fè nan ka sa? Oh Bondye, frè m nan mouri vre? Oh Bondye, di yon mo non Senyè, di yon mo non Papa. Kisa dyab la te di w pitit mwen? Li di m li pa ka fè anyen pou mwen, pa gen lavi, m pa gen espwa ankò. Pa gen lavi? Yon sèl la m gen, yon sèl la m gen, Bondye. Jan m konnen bò isi a pa gen pwoblèm sa, kèlkeswa maladi k vini. Li di m li pa ka fè anyen, dezole. Ebyen m dezole pou ou wi pitit mwen. M depi wè dyab sa. Dyab sa pa gen maladi k parèt la l pa geri. Depi wè l di w l pa ka fè anyen pou ou, m dezole pou ou. Ou mèt deja bay fè 5 è efò la. Ou deja pèdi l. Pou mwen pa gen lavi ankò, paske se sèl la ki gen lavi. Sèlman kwè li, sèlman kwè li, sèlman kwè Jezi. L a sove w tou, l a sove w, l a sove w, l a sove w tou. Bondye yo, vin sove moun Bondye yo, vin sove m. Vin sove moun Bondye yo. M gen yon frè m la, frè m nan pa malad. Sèl nou ki ka di yon mo pou li, ann al. Frè m yo, sè m yo, silvouplè, ann al pote m sekou. Se sèl nou menm ki ka di yon mo pou mwen. Ann al pote m sekou. Tout kote m pase, m pa ka jwenn solisyon. Ann al di yon mo mwen. Ann ale, sè m yo. Gerizon, pa gen yon pi bèl son. Pa gen yon pi bèl son. Jezi ka E lespri fatige. Li pou yon non, je l tèlman gou, pou nanm yo ki grangou. Pou nanm yo ki grangou. Mwen menm ki imilyasyon pa nan fè m pa ka fè anyen pou maladi a wal dèyè moun sa yo m ap wè sa y ap fè pou ou antouka m ap kwaze pye m pou m wè sa k ap fèt yo. Pa sa? Mi fè lafwa etanke disip Jezi Kris, nou prale kote Mèt la epi pou li kapab fè gras. Dieu Tout-Puissant, Alpha, l'Oméga, Menm ki Bondye m pa ka fè anyen. L'architecte de l'univers, le rocher des cieux, Ou menm Pè ki te geri nonm ki te gen men pòk lan. Ou menm Senyè ki te geri fanm pèt de san. Ou menm Senyè Dye ki konn abitye leve moun mouri. Gade Senyè. Maladi sa. Menm jan Gade Senyè, ou menm ki abitye fè l menm jan ou te fè l pou Laza. Enben, ou te leve l Seyè Dye nan tonbo a. Men maladi sa nou deklare. Leve o non de Jezi. Deklare dans le nom de Jésus-Christ. Kèlkeswa pwisans maladi, kèlkeswa pwisans maladi, nou pase lòd, kite kò l o non de Jezi. O non de Jezi, se pou nanm li retounen, kèlkeswa kote yo te mare l nan pyebwa, nan sòs dlo, nan kafou, nou deklare o non de Jezi. O non de Jezi. Démon chase yo. Nom de Jésus. Nom de Jésus. Alléluia. Depi l leve m konvèti. Sang de Jésus. Nom de Jésus. Sang de Jésus. Depi misye bon mwen m konvèti. Alléluia. Tout glwa pou Bondye. Vini chak moun ki plen peche, Kris gen mizèrikòd. Li di li va ba ou lapè, l ap met kè ou an òd. Mwen kwè Jezi, sèlman kwè li, sèlman kwè li, sèlman kwè Jezi. L a sove ou tou, l a sove ou, l a sove ou, l a sove ou tou. Zanmi m, Bondye beni w, frè m. E alò, nou menm nou se yon gwoup misyonè e ki nan zòn nan, k ap evanjelize, k ap preche pawòl Bondye a, Bondye ki toupwisan an. Alò, Jezi voye m maten an sou wout ou, se jis pou nou anonse w bon nouvèl la, pou nou fè w konnen gen yon sèl Kreyatè, li menm sèl ki te mouri pou nou pou l te kapab ban nou lavi. Li enpòtan maten an pou gen Jezi sa nan lavi w. Nou pa konnen èske w gentan fè lapè avèk Jezi sa maten an. Zanmi, nou pa konnen èske w gentan fè lapè avèk Jezi sa maten an. Fè lavi m tande. Aksepte Jezi pou pa regrèt o dènye jou. N ale non. N ap avanse pi devan. Sèlman kwè li, sèlman kwè li, sèlman kwè Jezi. L a sove ou tou. L a sove ou, l a sove ou, sove. Ok zanmi m aprè tout sa yo, aprè kote Bondye soti avè w la, èske w prè pou w aksepte Jezi? Non pastè poko. Si mwen menm ki Bondye zòn nan, Mwen menm ki geri majorite moun nan zòn nan, moun ki malad byen mal. Sa k sou kabann, m geri yo. Men si misye vin la, m konnen nèg ki mouri deja. Se yon mò k te vin la. M di l mouri, nou menm nou ka vini nou leve l, m ap pran Jezi. Se Bondye m nan kwè. Se sèl li menm ki ka bay lavi. Mwen priye pou mwen. Amèn alelouya se Bondye m nan k Bondye nou kapab konstate kisa k te rive jèn gason an malgre tout sa bòkò an te fè men anyen pat mache jèn gason an tap refize la pawòl de Dye li tap inyore sa ebyen se menm moun li tap inyore yo se menm yo menm nan tou ki bal lavi. Frè m ak sè m, ou menm k ap gade videyo sa a k ap obsève ansanm avèk mwen, an nou pa fè tèt di avèk pawòl la. Si misye ka kanpe sou de pye l ankò se gras avèk la puissance de Dieu. Donk tout moun k ap gade videyo sa a, puissance Bondye kapab travèse w e fè yon travay espesyal nan ou menm. Vini a la repantans, Jezi renmen nou. Pa inyore pawòl lan. Pa inyore li, paske lè nou lakay Bondye nou bèl, nou resan. Pa gen pi bèl blòdè pase nou. M konseye nou, an nou rete lakay Bondye, an nou repanti, nou pap regrèt.